yon bagay k ap woule sou rezo a depi yè, pa rapò avèk yon deklarasyon madam Magalie fè. Jisteman, se sa nou toujou di moun yo. Ou sonje nou te poze m, Bob espesyalman te poze m yon kesyon sou kisa yon ansyen minis ta al chèche sou Bisantnè a. M te toujou di sa kòm egzanp, m te di moun yo, gon yon enstans yo kreye anndan Leta a ki se yon Komisyon Nasyonal de Dezameman ki pou fè negosyasyon avèk tout gwoup k ame yo. Yon moun ki antre nan, ou pa nan CNDDR, ou al antre nan yon negosyasyon, se pa fanmi moun nan ou ye, ou gen dwa trè mal sòti nan ka sa. Men pou madam Magalie, se pa t, li pa t enplike dirèkteman nan sa m wè y ap repwoche l la. Paske fò m klè avèk nou, nou te negosye avèk, nou tout nan ekip la, nou t ap negosye pa rapò avèk dominiken yo. E se pa lòt moun yo yo kidnape yo nou pa bay enpòtans, men tout moun gen menm enpòtans. Men gen yon tandans ki t ap devlope aprè lè yo te fin pran dominiken yo, bagay la t ap fè yon vag sou rezo yo, epi nou gen anpil fanmi, anpil zanmi nou ki an Repiblik Dominikèn e ki konn kolabore avè nou nan sèten dosye, non sèlman ki t ap rele komisè yo e ki t ap rele m pèsonèlman tou pou n te ede yo paske tandans lan te trè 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 tandi pa rapò a frè n ak sè nou yo ki an Repiblik Dominikèn. Leta ayisyen te met tout fòs li nan balans lan pou l te sovgade mesye sa yo an vi. M espere yon jou, si ke Leta ayisyen ta met men sou mesye sa yo osnon mesye sa yo ta deside pale, m pa pral pran lapawòl pou yo, men pou yo di kiyès ki te rele yo pou yo te egzekite dominiken yo. E Leta ayisyen te gen enfòmasyon yo, yo t ap jwe tout sa yo kapab pou yo te kenbe mesye yo an vi. E nou menm tou, nou te fè nou sa nou kapab tou pou nou te pale avèk anpil moun paralèl epi ki te konvenk mesye yo pou bagay sa pa t rive. Lè yo pral lage mesye yo, li te trè ta. E lè m di l te trè ta, li te nan blòk 7è pral nan prèske 8è diswa. Gen yon moun ki rele, anpil moun nan gouvènman an t ap fè kontak pou yo wè èske mesye yo t ap lage vre. Kounye a, yo pa t vle lage yo nan lari. Anplis ankò, te gen yon videyo ki t ap sikile sou tout rezo sosyo yo, kòman mesye yo t ap bwè byè, kòman yo t ap pase mizik. Espesyalman, fòk Leta ayisyen ta tande yo. Poukisa tout lòt moun yo kidnape yo pa janm genyen konpòtman sa a osnon jan bagay sa a t ap pase a? Nou tout, nou te di, bon, lè mesye yo sòti, fòk enstans ki konsène, ki nan lapolis la, ki espesyalize pou sa, se dcpj, fò l tande yo. Kounye a, gen yon moun ki rele Madam Magalie, li di l, olye, kòm ou konn travay nan kesyon sosyal, paske ou te direktè SMGRS, e gade pou wè si w te ka pran mesye yo nan wout pou nou, Annatandan yo jwenn ant mwen menm osnon yon lòt komisè ki anndan CNDDR ki ta pral pran mesye yo nan wout. Yon moun nan pouvwa oubyen yon moun nan CNDDR ki te rele madam Abitan? Non, non, se pa, nou pa t rele l, nou te konn pale avè l paske li te enplike tou, paske poukisa l te enplike, li t ap di fò nou mete pwa nou nan balans lan pou nou pa kite mesye yo viktim paske li gen anpil enfòmasyon. Enfòmasyon yo pa t sekrè, nou gen dwa pa, nou menm nan jounal yo, nou gen dwa pa t vle bay yo paske nou pa verifye yo avèk yon sous ofisyèl. Nou pa konnen yo e pataje kèk avè nou non. Enfòmasyon de grande importance. E gen anpil moun ki te rele mesye yo, kwè m te di w la, e pou bagay la te pase yon lòt jan. Men, gras a Dye, anyen pa rive mesye yo, yo sòti, ni Ayisyen nou an ki t ap ede mesye yo, yo te sòti. Politik te antre nan kesyon an, politik antre nan kidnaping sa rèd rèd. Moun ki rele yo la, se moun nan politik. Bon, kite enstans dcpj yo mennen ankèt yo, paske dcpj ap fè ankèt li, seryezman, pou l wè, pou l konprann sa k te pase a. E ki enterè, daprè ou menm, politik lan ta genyen nan lanmò 2 dominiken yo? Ki enterè politik la t ap jwe la a? Bon, kite ankèt la kontinye, paske m p ap ka di w plis, paske mwen vle evite sa pou m pa lage konfizyon ni pou ankèt dcpj a pa rive atèm jan l ap mennen l nan. Menm si ou pa ta ka bay nou montan an, èske liberasyon dominiken yo rive fèt kont ranson? Non, si genyen l, m pa konnen l. M pa janm wè sa. Si gen sa, m pa janm konnen l. E non sèlman bò kote pa m, pa gen janm gen yon moun ki pale avè m de lajan ditou. E mesye m t ap pale avè yo tou, yo pa t janm pale avè de lajan ditou, ditou, ditou. Pa t gen yon tantativ konsa? Bon, si genyen, m pa konnen l mwen menm menm. Pèsonèlman, bò kote pa m, nou pa konnen l nan CNDDR ditou e nou pa t janm, nou pa t ap janm aksepte sa. Bon, menm si nou te peye pri a, nenpòt jan, nou pa t ap janm antre nan bay lajan avèk moun pou n al pote lajan, ni bay lajan tou, ni ofri lajan. Pa t gen bagay sa ditou. Nou pa t gen enkyetid sou risk madanm Abitan te ap kouri pou al pran ravisè yo, Pa ravisè yo, pou al pran kidnape yo nan men ravisè yo. Nou pa t enkyete sou risk ke sa k te ka rive l li menm? Bon, premyeman, premye lè yo, e se pa t mwen, kouwè m di w la, m pa te bagay, men se te yon gwo risk li te ye, e se yon bagay louwab li te ye. Mwen, fò moun k ap detwi madam nan, fò yo ta gade pozitivite yo. E bon, m pral di w yon bagay maten an. Kèlkeswa moun ou ta mete la, prezidan, premye minis, direktè jeneral lapolis, tout sa ou te kapab mete, CNDDR, tout kalte bagay ou ta mete la. Toutotan pa gen yon antant politik nan peyi a, sou ke, m pa di antant politik pou lòt bagay non, pou yo pa al defòme sa m di a. Yon antant ki pou jwenn, ki pou di an nou manyen kesyon sekirite a. Paske sekirite a, li pa konn ni moun k anfas, li pa konn ni moun ki sou pouvwa. Li pa konn ni sektè prive, li pa konn ni moun ki malere. Nenpòt moun ka viktim. E depi gen yon serenite antre tout moun nan peyi a, yo di bon, jounen jodi a n ap fè yon antant, n ap kite, n ap goumen avèk politik la, avèk pouvwa a pou n dechouke osnon mete, sa pa enterese m. Men toutotan, e m ap repete l maten an, toutotan pa gen yon serenite antre pouvwa osnon moun ki anfas yo, Dwa imen, pou yo mete ansanm, pou yo di, bon, jounen jodi a, ann pran direksyon sa a, tout sa nou kapab fè, tout se blag. E m wè sa k gen la, e m wè atè a, mwen konprann atè a. Kèlkeswa moun, ou te te tande prezidan te fini 2040, 2050, yon lòt moun vin pran l. Gwoup ki la a ale, li vini nan anfas sa ou wè k pral vin la a. Bagay la p ap rezoud non. Non, men sa, se, ou pale la kòm yon defetist, finalman, ki misyon CNDD, ki wòl nou nou menm? Ki wòl CNDDR lan la ankò nan peyi a? Bob, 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 ban m reponn ou. Ban m reponn ou klè. CNDDR la pou l pale, pou li chita avèk mesye yo pou li ede yo, oryante yo, sa k kapab, ki pa gen gwo non, ki pa lan kidnapin, ki pa lan touye moun, tout moun konnen, pou ede yo, ba yo yon lòt oryantasyon, ba yo yon metye nan men yo, ba yo yon lòt bagay pou yo fè. E sa k pa gen non yo, m ap di, Gen moun ki bwè dlo wi, mesye Dorcéna. Talè wi Bob, talè wi Bob. Kou yon pral bay yo bagay pou yo fè bay travay avèk on nèg ki pran 3 moun epi pou pi piti l mande 3 milyon dola a mwen petèt negosyasyon, negosye, negosye pou pi piti nèg sa prèske gen demi milyon dola nan men l pou 3 grenn moun li pran ki kote an nan peyi Dayiti k ap kapab kenbe on nèg konsa. Bon, ban m esplike w yon bagay Bob. Sa w di a gen on sans vre men genyen jèn ki nan katye yo. Genyen moun ki nan kesyon sa yo, se pa tout tout moun yo ki nan menm zak yo. Nou pa di sa. E nan ka sa a, sa k kapab yo, m di sa byen wi, sa k kapab yo. E bon, m pral di yon bagay la pou m fini, paske m p ap ka rete anpil, paske se yon presizyon m t ap pote. Sistèm sèvis de ransèyman peyi a, fò yo gade l. Klè. Ale wi, paske nan, n ap pale. Pa ale vit non, ban m di w. Kisa k esplike ke, bon se pou la premyè fwa nou wè sa, gon, pa gen enkyetid ditou. Non sèlman ravisè yo kondwi 2 dominiken yo plis ti nèg, e yo pa lage yo nan lari, se ke selon presizyon ti nèg, se annik ouvri machin ravisè yo, al monte Prado a. E kisa k esplike Prado a fè transbòde, li pa mete yo dirèk nan dcpj, l al bay on lòt machin pou fin rive avèk yo nan dcpj? Madam nan pa t gen misyon, li pa t gen misyon pou l al nan dcpj, yo te gen misyon pou yo te remèt yo epi dcpj te dwe ale pou fasilite moun yo paske vi moun yo te an danje, kontrèman a sa nou te ka panse, te gen gwo menas sou yo poutèt pou yo te ka sekwe yon seri de bagay k ap pase la. Brèf, m p ap antre nan sa, ban m kite enstans ki konsène yo fè travay yo, men m te vle presize pou nou. Ki enstans kounye a pou nou ta frape pòt? Madam Magalie refere nou a enstans konsène. Nou panse enstans konsène a se ou, sanble nou pèdi pi rèd. Ki enstans konsène pou nou ta frape pòt la kounye a? Nou genyen enstitisyon nou yo ki an plas nan peyi a, paske CNDDR se pa li ki vin ranplase enstitisyon yo k la pou mennen ankèt ki pou fè. Ban m esplike w bò. Wi. Lè nou pran sistèm lajistis nou an, ou menm, Guerrier, osnon Pierre Renel, lòt jounalis k ap tande la konn sa n ap pale yo. Si jistis la se nan radyo, nan televizyon l ale, nou gen yon pwoblèm serye. Lè jistis, lè ou genyen sistèm jistis nou an ki pou goumen, ki pou bay peyi a yon oryantasyon, depi lajistis la fèb, w ap toujou jwenn sistèm ensekirite sa. Men se lajistis la k pou fò. M pa bezwen konnen sa k pral fèt, men fòk lajistis la fè yon bagay serye. Bon, konbyen moun y arete, ki jije, ki prezante devan jounal, ki di men zak yo, yo temwanye, yo di wi, men pèn yo resevwa. Tout moun ki gen yon pwoblèm, moun nan chèche yon radyo, moun nan chèche yon telefòn, li fè yon voice, l ap sikile, yo sal tout moun, yo. Bagay sa yo, Bob, yon peyi pa ka konstwi konsa. Yon peyi dwe konstwi avèk yon sistèm pou yo di, bon, se lajistis nou an, tout moun, kèlkeswa l te mwen menm, li te ou menm, nenpòt moun nan lajistis rele nou, se koube w byen ba, w ale devan l, si w koupab, yo kondane w, si w pa koupab, w al lakay ou. Men lè se la, se premye kote bagay la pase, se nan radyo. Premye kote ki pou fèt, se sou yon rezo. La a, nou gen yon pwoblèm serye. Ò, sistèm sèvis de ransèyman nou an, e m repete l la maten an, fòk gen yon bagay ki fèt ladan l. M ale, mèsi bokou, e ke Bondye beni Ayiti. Bagay la pa fasil, men ke nou tout pran kouraj yon jou, n ap jwenn delivrans. Mèsi, papa. Ah wi. Bon.